Ok, ann kite sa la. Paske yo di m lè sa e pratikman 2 album ou sòti, paske yo di menm album Misty Jean ou te gen anpil touch ou ladann. Album Misty Jean m te gen anpil touch mwen ladann. Misty Jean pa tap gen album si e pat Top Adlerman. Misty Jean gen dwa vin la, tankou Misty Jean li menm, ou sak fè Misty Jean, mwen map di Misty Jean, gon lè m pap baw manti m te gen pwoblèm a Misty Jean. M te gen gwo pwoblèm a Misty Jean atis. Gwo gwo pwoblèm. Gon lè mwen menm map di w si yo di Misty Jean men Top Adlerman li, fòl kouri. E m rete kwè gon bann bagay nou wè Misty Jean fè nan vil, tranzisyon, menm a tòg la w wè Misty Jean t al renmen an tout se Top Adlerman paske yo di l men top la fò Misty Jean jete l zanmi. Tèlman tap fè Gon lè e konsa l te ye. Depi w di Misty Jean men Top Adlerman li pa ta sipoze kanpe. Fò l kouri. Pou ki rezon? Kite lè l la. Pou ki rezon? Men kounya, e pa kounya non, depi kèlke ane de sa, m pa gen anyen, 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 anyen a Misty Jean. Men pou kisa w te gen a Misty Jean anvan? Si m ta di m gon pwoblèm a Misty Jean, premye pwoblèm li ta egritid. Ou wè nan lavi, depi yon moun ou engra, ou pap janm anyen nan lavi w. Peryòd. Sa se premye lwa espirityèl. Zanmi, nan lavi, depi yon nèg, depi e pa yon nèg, yon moun an reyalite, depi w engra, yo te mèt ba w baton Moyiz la, w ap antere avè l. Depi w engra, ou wè gratitid se pi gwo bagay. E sa k fè m toujou di yon moun lè w leve lè maten, jis di mèsi. Mèsi, ou pa byen konn pou kisa sakrifis yon moun fè. Pa e menm kijan m t ap santi m mwen menm pou pi gwo hit mwen m ap chante l e Gandhi k te ban mwen l epi lè m kanpe nan yon chèn televizyon epi Gandhi sa M ap chante mizik Gandhi ekri a wi e li k ap wout wi M anndan tout palè nasyonal e li m ap lage mizik Gandhi a men Gandhi a pa egziste. Si yo di w, ou konn yon moun ki rele Gandhi? Non, m pa rekonèt li non. Kiyès? Ki Ayisyen li ye? Mwen m sa rive m. Li bezwen èd mwen. Kòman m fè pa ba li l la atis? M pa t ba li l deja? Lè m te ba li l la, e paske m te vle l moute wi. Si m pa t vle Misty Jean moute, m pa t ap. Men èske pa se pa nou te gen lòt relasyon aprè relasyon atis lan tou non? Premye mizik ki sou albòm Misty Jean, e mizik mwen misye fin chante pou mwen. M pa t bay Misty Patizan malgre l te fin gentan gen e se ou mwen vle, lòt al patizan m retire vwa m li met vwa pa l. Ou pa konprann? E te sa m te toujou vle pou li zanmi. So si Misty Jean di top la, ou konn yon bagay atis. Yo, an avè l zanmi, kit m pa gen anyen m pèdi non zanmi, m pa gen anyen m pèdi. At least m al pran konsyans. Non, men sa m di w, sa m di w, m mande w èske e nou pa t gen ekstra e lòt relasyon apa de relasyon atis? Sa vle di kisa? Sa vle di ke se pa t paske ou te wè nan talan an sèlman, men ou t ap bakòp yon moun ou te gen lòt enterè ladan l tou. Sinon ou ta fè l avèk tout lòt valè lòt fanm ki genyen. Kèlkeswa relasyon m te gen a Misty Jean, Misty Jean pa ka di l pa bon. Konprann?